E, men, e, desann vit la, mwen frè. Ki vit pou m desann? A, desann, fè rapid, papa. Desann vit la, m gad. Desann vit la pou. Men, desann, papa. Ki nivo Mariel li ou jwenn la menm? M kwè w gen madanm menm. Non, non, men sa k rive, madanm mwen pa la jodi a, l al wè manman l. M jwenn de twa moun k ap jere m yon ti bagay la, de twa medam, men m vle pwofite l. Monchè, m ap pran grenn pa grenn, frè. Ok, m konprann, m konprann sa w di la. Yo, m te gen yon ti kòs lakay la menm. Nan jwe timoun yo kraze boutèy la. M te gen yon ti andirans, m prete yon blòdè li, li pa remèt mwen li. Sa vle di menm yon vye sou pa gen menm? Vye kapòt tou pa gen nan menm ki ka ba w yon ti bagay anplis menm? Monchè, si m te gen, m pa t ap kite w fè tout meli melo sa ap pale nan zòrèy mwen konsa menm, ok? E pa gen m pa gen non, e nan fè rapid menm, valiz mwen se m pran e pa li m pran. Se jan m di w. Ti mesye sa k ap fèt? Oh, kòman sa fèt bi? Oh, a monchè. E mwen menm wi zanmi, sa k genyen? Bravo chanje lavi, gad yon bagay serye anba bouda w. Sa m konnen m pase tcheke nan men nou la. Nou konn jodi a e jou jedi l ye? Jou marinad. On s tout m pase tcheke la zanmi. Ah. Ou nan menm liy a misye, ou sou menm bato. Misye, li jwenn yon baryè lib lakay li, madanm li pa la, e sa l vin mande m la. Esplike m Ekbi non, men m pa konnen. M konn demwazèl ki pase leve m granm maten nan kabonn li. M annik lwe machin sa la, m pull up avè l. M poko konn ki kote m pral tonbe avè l nan otèl la. M pa fè tcheke l pou sa la menm. M di nenpòt sa l jwenn. Li jwenn pwa ban mwen, li jwenn tout ban mwen. Li jwenn menm si l gon vye kapòt ki gon ti bagay ladann ban mwen. Madanm mwen pral wè manman l, m pa fè tcheke kal se m pa la fè di pou ti jwè. Le pwoblèm ki genyen nou vle byen pase n pa gen bann. M santi sa wi tou lè de a. Men de tout fason ou konn non m konplè pa vre? Wè. Ou konn non m Goliath. Cheri w anfòm? Talè, ban m fon bagay. Site non m mesye. Ban m fè kontwòl madanm mwen, w a byen ban m yon rayy tande frè. Sa pa gade n menn, fè l rapid pou nèg la tou ba w lib la menn. Epi deplase m ta pral deplase. Ah, fon ti tann, fon ti tann. Yo. Papa wi papa. E, se pa telefòn ap sone? Genlè yo m rele a. Genlè bèk ou rele. M tande w pa anndan machin nan. Talè, talè, ban m refè apèl la. Non, telefòn nan pa sone non. Oh, talè, ban m refè apèl la. E pa bèk wi non. Ou byen si madanm ou rele? Madanm mwen, madanm mwen, li tou anlè. Oh. E, men, e, desann vit la mwen frè. Ki vit pou m desann? Ah, desann, fè rapid, papa. Desann vit la pou. Desann papa. Oh, e pa vle moute ankò men. Donk genlè gen pwoblèm. Desann li papa. Bon, men m ap desann li, men m ap desann li, wi. Bon, men lè moute ankò men wi. Oh, enben sa m konnen. Vit la k gen pwoblèm, frè m. Desann vit la, desann vit la. E, m kwè e kay manman w ta prale. Kòman e kay manman m ye la? Kay manman w wouj grenal gen kawotchou. E ou menm? E kwè travay ou ta pral travay? Travay ou ta pral, ou pral travay, ou bezwen stoud, ou bezwen Leo Messi, ou bezwen swa pou fè kisa? Talè, talè, talè. Men ki m pa kwè, men ki ou bay madan Goliath woulib. Sa se li ou ta pral kraze a. Sa w ap di m nan m pa konnen l non. M pa gen madan Goliath nan machin mwen non mwen menm. Li gade je li. Pa ka manman m pral la, pa ka manman m wè m prale la, m poko rive non, ka manman m prale. Ok, freo, avant d'exciter, là où les deux points se rencontrent, on appelle ça intersection. Mais il y a pas deux points non, il y a trois MXB. E jan de pwoblèm sa yo m pa fò nan matematik, m ap kite nou wi, pou n jere lè koz. E pa manti w bay menn? Non. A bon se m pral kay manman w avè w, ann ale. E si w te vle ale wi. Enben, ban m di nou, kous la pa tè, te 2500 goud li ye wi. Afè pa w ap di la. Ann ale. Enben ok. Shit man, kote m pral gade rès fim sa mesye? Jan epizòd sa anonse enpòtan la. Kèt mesye. Oh, mon moto. Moto! W ap travay? Yes!